L'heure à la prière. Que Dieu vous bénisse. La paix du Seigneur soit avec vous. Se ministè pa w la. Sa Bondye bay fè pou nonm ou an. Sa k aji sou kò w, sou lespri w la. L'heure à la prière. Ministère de consolation. Sèvitè a di c'est une consolation pour le monde. Se pa mwen ki di l. Gon sèvitè an Ewòp ki di se yon antidòt. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Nou salye w nan non Jésus-Christ de Nazareth. Lui qui était, qui est et qui vient. Que la grâce de Dieu debake sou lavi w. Nou salye w nan non Jezikri. Nou salye w kèlkeswa kote w ye nan lè sa a. Nou menm k ap tande nou, nou salye w nan kèlkeswa peyi, nan kèlkeswa rejyon w ye sou latè. Nou salye w nan kèlkeswa sitiyasyon w ta retwouve w. Pa bliye misyon nou nan jou sa yo se kanpe kont dosye kowonaviris. A, lè Jezi te di l ap nou va geri malad yo, li pa t di a leksepsyon de kowonaviris. Li pa t di a leksepsyon. Nan lè eta lapriyè nou oblije kanpe la tou brandi epe pwisans levanjil la kont maladi sa a ki vini pou ap fè dega. Nou resevwa plizyè fidbak, plizyè moun ki rele nou pou di nou yo pa santi yo byen, y al lopital, yo pa jwenn medsen, lopital fèmen. E sa k dwòl la, se pa ann Ayiti non. Nan lòt peyi, nou pa vle di nan ki peyi pou moun pa twouble, men nou resevwa, se tris, en. E maten an, nou te oblije antre devan le trône de Dieu, t ap lapriyè pou mande Bondye kanpe avèk yo. N ap di w byen plis konte sou Bondye. Ou kapab fè demach medikal, men konte sou Bondye. Konte sou Bondye, paske nou gen de moun ki di nou deja al lopital, yo pa resevwa yo. Nan gwo peyi ou pa ta panse. M te di nou byen, reyalite a kapab plis ke sa, paske moun ki pou ede w la, li menm tou li nan frikat. Y ap mande fèmen, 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 imobilize tout moun lakay, men si moun pa byen, kòman l ap fè? Nou nan men Bondye. Benediksyon pou moun ki mete espwa nan Bondye Izrayèl la. Alelouya! Amèn, amèn. Benediksyon pou moun ki kwè nan doktè Izrayèl la. Il est le Jéhovah Rapha, le docteur d'Israël. Il est notre docteur. Que Dieu vous bénisse. Jodi a menm, nou vini avèk ankò medikaman pou ou. Jodi a, nou avèk ou dans le fameux Psaume 91. N ap mande silvouplè ou pataje priyè sa avèk tout moun. Yè, priyè de gerizon. Jodi a ankò, priyè de gerizon. Pa bliye, Bondye te di nou, regle zafè w prezan. Si Bondye pèmèt w ap viv toujou, menm si w pa ta santi w byen, bay Bondye glwa pou prezan. Epi kite demen an nan men l, pa pè, pa twouble. Rele Bondye, rele Bondye, rele Bondye, kèlkeswa kote w nan, kèlkeswa sitiyasyon w ye a. Rele Bondye, epi li menm l ap pran chaj tout rès yo. Nou renmen w anpil, nou damou w e nou souvan di w li, e nou prè pou pwouve sa. E n ap mande w pou lage w nan men Bondye. N ap mande w fè Bondye konfyans davantaj e lage w nan men li. Pa gen anyen la Bondye pa ka regle. Pa gen maladi la pou Bondye. E fò m di w byen, mwen te pran nòt de nòt prezidan dominiken an. Ou konn sa l di? Li di nou konte sou Bondye pou ede nou nan dosye sa a. Pandan Donald Trump te di pèp la pou yo lapriyè, li te di yo pou yo priye wi. Donald Trump, prezidan Etazini, prezidan pi grann pisans lan. Mesye yo k di yo vante tèt yo pou anpil ekipman medikal, yo gen dè chèchè, yo gen dè envantè, nèg k ap envante, k ap kreye. E w a sezi wè sa, w a sezi wè sa, e w a sezi wè, e malgre yo gen tout enstalasyon, tout syantifik, tout lajan pou ta kapab soti yon medikaman pou ta bay yon swen, enben yo di e sou Bondye yo konte. Bon, prezidan dominiken an sot di ankò, malgre li di moun yo men kisa pou nou fè, li pase lòd pou tout moun ret lakay yo, li pase lapolis lòd pou kanpe, lame pou kanpe avèk pèp la la, pou wè kòman y a ede mete lòd, moun ret lakay yo pou wè pou pa pwopaje maladi a plis, men li di e sou Bondye nou konte pou moman n ap travèse ak nasyon an la. Bon, nou menm n ap di toujou sou Bondye nou konte. Ayiti, jis kounye a poko depiste ka nan Ayiti, men nou konte sou Bondye. E pa sou nou, e pa nou k pi bon, e pa nou k pi byen fèt pase tout moun sou latè. Nou pa pral bat lestomak nou paske nou se nwa, paske se Ayiti ki gen solèy sèlman. Nou n ap konte sou Bondye. Si Bondye vle, l ka itilize solèy la, konsa l kapab degaje l pou nou, men nou konte sou Bondye. Pran Bib ou avèk nou, Sòm 91. Pran Sòm 91 avèk nou. Pran Bib ou. Silvouplè, se trè enpòtan, trè, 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 trè enpòtan. Nou te di w byen se medikaman kont kowonaviris. Se sa n ap trete la, yon gerizon. Se priyè kont le kowonaviris. Nou nan priyè nimewo 2. Si w ta jwenn nimewo 2 a, ou pa jwenn nimewo 1 an, fè moun ki voye nimewo 2 a ba ou a, di l voye nimewo 1 an. Nimewo 1 an te di, ne vous inquiétez pas du lendemain, car demain aura soin de lui-même. Le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Jodi a nou avèk ou nan Sòm 91. Wi, Bondye kapab, Bondye kapab. Psaume 91, nous lisons ce qui suit. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Alléluia. Amen. Gloire à Jésus. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira sous ses plumes. Alléluia. Amen. Et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion. Men kote w bezwen, men kote n ye avè w. Ni la contagion qui frappe en plein midi. Li te prevwa lè kon maladi kontajyez. Li te bay pwoteksyon. E ke 1000 tonb, ke 1000 tonb à ton côté et 10 000 à ta droite. Èske w gen lafwa sa pou ta wè menm si mezi vwazen ka tonbe, mezi vwazin tonbe, epi w kenbe, w kenbe nan Bondye? E pa paske m di pou yo tonbe non, men m di ke 1000 tonbe à ton côté, 10 000 à ta droite. Se ke ou ka wè moun ap mouri agoch adwat, ou dwe gen yon lafwa. Ou ka wè moun ap mouri nan travay, ou dwe gen yon lafwa. Ou ka tande moun ap tonbe lopital, fò w gen yon lafwa. Lafwa! Lafwa! Se le tan de lafwa. Se lè pou moun ki gen lafwa nan Bondye yo, pou yo parèt la. Se lè pou moun ki kwè nan Bondye tout bon yo, pou yo parèt. Ke 1000 tonbe à ton côté, 10 000 à ta droite. Anpil fwa, ou te kwè, men depi ou wè moun kòmanse ap tonbe, e, ou twouble, ou twouble, e, e, e. Non, ou pa bezwen pè ke 1000 tonbe à ton côté, 10 000 à ta droite. 1000 plis 10 000, sa fè 11 000. Èske ou prè pou ta gade wè ou nan yon espas kote gen, ta gen 11 000 moun mouri epi sèl ou menm ap kanpe? Èske ou kwè w ap ka kanpe? Wi, si w gen lafwa, w ap triyonfe o non de Jezi. El di, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Bondye di l ap bay lòt yo monnen pyès yo. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera. Èske w kwè sa? Aucun fléau n'approchera de ta tente. Èske w kwè sa? Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ah, Leta di w rete anndan kay, ban m di w byen, nou gen zanj Bondye ki pou akonpanye nou. Nou gen zanj Bondye ki pou akonpanye nou. Menm si w ta santi w pa byen, w pral lopital, zanj Bondye ap akonpanye w. Pandan w ap di tout moun ret lakay la, e fanm ki ansent k ap akouche yo nan jou sa yo? E moun ki te gen randevou operasyon lopital yo? Benediksyon pou tout moun ki konte sou Bondye. Tande frè m! Ou gen asirans se vre, ou nan gwo peyi. Men e moun ki te gen randevou operasyon, sa y ap fè avè yo? E fanm k ap akouche yo nan maladi dosye sa, sa y ap fè? Lopital gentan okipe la, anpil peyi yo la, anpil lopital la okipe. Sa y ap fè avè yo? Ey frè m, il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront, ils te porteront sur les mains. Tande, Bondye ap pote w nan de pla men l, tande. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Bondye ap pote w nan de pla men l pou pye w pa frape, tande, kont menm okenn wòch. Tu marcheras sur le lion et sur la pique, sur l'aspic. Hein, tu fouleras le lionceau et le dragon. Maladi sa, gwo dyab avè l. Gen gwo demon, pa bliye, pa al wè maladi a pou kò l non, tande. Bagay sa yo pa senp. Yo gen gwo demon ki ka akonpanye yo. Pa bliye menm, ou konnen byen Satan toujou dèyè pwofite. Ebyen, et tu fouleras le lionceau et le dragon, puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Men benediksyon. Si w renmen Bondye, ou deja pase la. Si w renmen Bondye, ou pase. Gen moun se nan moman sa l pral dèyè, vin moutre bagay non. Men li, puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Si w renmen Bondye, ou mèt bay Bondye glwa, ou mèt danse, ou mèt rejwi. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Èske w konnen non Bondye? Ah wi, si w te konn non Bondye, ou te konn kòman pou w konpòte w, kòman pou w viv pou Bondye. Ou mèt bay Bondye glwa, sa ap mache wi la pou ou. Wi, ou kalifye wi la pou pase. Li pa di èske l gen asirans non, li di puisqu'il m'aime, puisqu'il connaît mon nom. Je le protège. Bondye ap pwoteje w depi w konn non Bondye. Èske w kwè nan Bondye? Ah, Bondye ap pwoteje w. Bondye, il m'invoquera, je lui répondrai. Gade garanti w gen jodi a non. Eh, men garanti w gen. Sa pi fò k on medikaman, ke vaksen yo pa ka jwenn ou, tande. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Amen. Ey, èske pa yon detrès maladi sa ye la? Tout moun rete lakay, tout moun twouble. Se yon gran detrès wi pou le mond. Je serai avec lui dans la détresse. Pa gen okenn lwa non k bay garanti sa. Sèl Jezi. Pa gen okenn prezidan ki ka di l ap avè w nan sa l ye. Dayè tout nèg yo tout pè. Tout moun tout pè. Tande frè m. Je le délivrerai, je le glorifierai. Bondye di l ap delivre w, l ap leve w an diyite, l ap leve w, l ap leve tèt ou. Je le rassasierai de longs jours. Ah! L ap pwolonje jou w yo. Ah! L ap fè w gen anpil jou. Je lui ferai voir mon salut. Ah, l ap sove w. Ah, benediksyon pou moun ki konte sou Bondye, ki kwè nan Bondye. Mes frères et sœurs, tout simplement, se yon kesyon de lafwa li ye la kounye a. Lafwa. Konprann? Bondye ap rasazye w de lon jou. Se ke ou p ap mouri kounye a. De lon jou, maladi sa p ap touye w. Ou mèt rele l, li di, l a reponn ou. L ap avèk ou nan detrès. Li di l ap delivre w. E l ap paske ou renmen l, l ap pwoteje w paske ou konnen non li. Lè w ap mache sou tout difikilte sa yo, w ap travèse tout flewo yo, tout kontajyon ki frape an plen midi yo, w ap travèse tout o non de Jezi. Èske w kwè nan lapawòl? Èske w fè Bondye konfyans? Èske w kwè vre? Si w kwè vre, nou pral lapriyè. Si w kwè vre, ou deja pase. Si w kwè, si w kwè, wi, ou deja pase, wi la. Si w kwè. Ann al kote Bondye nan lè sa non. Ann nou priye. Jodi a se sèlman ou kwè epi w pase. Ou renmen Bondye? Ou konnen non Bondye? Ou pase. Ou rele l, l ap reponn ou. Wi, l ap avèk ou nan detrès. Ann nou ale kote Bondye. Béni soit le seul Dieu fidèle, le docteur d'Israël, dès maintenant et à jamais. Amen. Seigneur, je crois dans ta parole. Je crois que je suis à l'abri et protégé contre, Amen, contre tout fléau, y compris la maladie dite Corona. Oui, Seigneur, nous croyons, nous croyons. Ay, m ta renmen w ap di pawòl sa yo, je crois, je crois dans ta parole, je crois en toi, je crois que je suis à l'abri et protégé, alléluia, de tout fléau, y compris la maladie dite, la maladie qu'on appelle coronavirus. Au nom de Jésus, Jésus a déjà pris pour nous la couronne d'épines. Alléluia, à la croix. Et cela nous suffit. Nou pa bezwen yon kouwòn ankò pou vin detwi nou. Jezi te pran yon kouwòn depin pou nou. Yon kouwòn pikan. Jezi pran l a la kwa pou nou. Alelouya. Amèn. Amèn, amèn. Nou pa bezwen lòt kouwòn ankò. Maladi kouwòn sa li anreta. Jezi te gentan pran mal kouwòn. Amèn. Yo te gentan mete yon kouwòn pikan nan tèt li. E san Jezi koule pou nou kapab geri. Seyè, mwen leve men pou tout moun ki kwè pandan l ap tande la. Se pou maladi sa pase lwen lakay li. E si ta gen moun ki te gentan pran, se pou l geri o non de Jezi. Seyè, apre maladi sa, se pou nou danse devan Bondye. Se pou nou danse devan Bondye. Pou nou di wi Bondye nou an kapab. Seyè nan lè sa, chak moun ki kwè nan Bondye legliz la, chak moun ki kwè nan Bondye tout bon, chak moun ki fè Bondye konfyans, m ap mande w Seyè pou l soti plis ke venkè o non de Jezi. Seyè chak moun, gen moun ki te konn pral legliz yo te konn ap iwonize l, yo panse nan jwèt, se blag l al fè, pa gen anyen pou l di. Kounye a n ap mande w leve kanpe sou twòn nan, Jezi, leve kanpe, Jezi, leve kanpe. Sentespri a, degaje w, leve kanpe, moutre lè n al legliz, se pa blag nou te konn ba, nou te konn al bay, se pa nan vòlè n ale, se Bondye n al rele. Yo te panse se anyen n pa gen pou n fè. Yo rele nou voryen, yo di nou a rien à faire. Men Seyè demoutre lemond, chak moun k ap tande priyè sa, chak moun ki kwè nan Bondye, menm si l pa ta rive tande priyè sa, depi l kwè nan Bondye, li renmen Bondye, li konte sou Bondye, li kwè nan non Bondye. Seyè, menm si yo ta gen feblès, paske w pa di paske nou bon non, ou di paske nou renmen w, paske nou konnen non w. Seyè, malgre feblès yo ta genyen, pou non w, yo te konn nan pral adore w, al sèvi w, Seyè, moutre w avèk yo o non de Jezi. Seyè, n ap mande w, Pè Sen, ale enstale yon antikò, ale enstale, Seyè. Lèzòm ap chache medikaman prevansyon, yo pa ka jwenn vaksen prevansyon. Men Seyè m konnen san Jezi sifi pou enjekte l nan nou kounye la, kòm ou te fè l deja. Alelouya. Amèn, amèn. Pou maladi sa a, li pase lwen nou. Menm si gen nan nou ki ta jwenn mak maladi a. Moun nan antouraj nou ka genyen, men nou pwoteje, paske w te di ke 1000 tonbe a ton kote, 10 000 a ta dwat, tu ne seras pas atteint. Seyè, n ap mande w kouvri legliz, kouvri lè kretyen, kouvri tout pèp sou latè, wi, men nou dabò, se pitit nou ye, se pitit nou ye. Lè ou t ap frape ann Ejip avèk lè 10 pyè, avèk lè 10 plè, Izrayèl te pwoteje. Seyè, n ap mande w, ou te fè l nan kolera, ou te fè l nan plizyè sitiyasyon difisil, ankò jodi a, fè l ankò. Fè l ankò. Seyè, m mande w ke chak moun k ap tande priyè sa a, ke lafwa l ogmante. Chak moun ki konnen non Bondye, ki mama cha. Amèn. Chak moun ki konnen non Bondye, Doktè Izrayèl la, nou kwè nan ou. M ap mande w, Seyè, relache zanj teribleman pou al sekirize kretyen yo, pou al sekirize moun k ap kwè nan ou. E n ap mande w, se pou maladi sa se yon okazyon pou fè moun kwè nan Bondye. Se pou maladi sa fè moun kwè nan Bondye, jan yo va wè w trete legliz, jan yo va wè w trete kretyen yo. Se ap prezidan ki site non w, ki di yo konte sou w, pa kite peyi yo wont. Pa kite nou wont, pa kite prezidan, pa kite chak moun ki kwè nan ou. Gen moun se paske l wè lanmò, l ap pale, l ap depale. Men moun tout bon kwè nan ou yo, pa kite yo wont. Moun ki fè w konfyans yo, pa kite yo wont. Moun ki te renmen w yo, pa kite yo wont. Moun ki kwè nan non Bondye yo, pa kite yo wont. Seyè, m mande w pou, menm jan lè ta, moun yo kòmanse ap rele nan lè ta lapriyè. N ap mande w temwayaj touswit la, pou wi, pou yo di, tous la te kanpe. Gòj fè mal la te kanpe, lafyèv la te kanpe. Mèsi davans, Seyè. Mèsi davans, Seyè. Mèsi davans, Seyè. Lè Jezi te di nou poze men sou maladi ap geri, ou pa di a leksepsyon de kowonaviris. Seyè, ou pa di nou gen maladi ki pa ladan l. Se tout maladi, swa envante, swa natirèl, swa sirnatirèl. E n ap mande w, Pè Sen, nou relache la pwisans de Dye sou chak moun k ap tande nou la. Nou rann yo envensib e envizib. Resevwa l, resevwa l. Nou rann yo envensib e envizib. O non de Jezi. Gade, lonje men w kounye a, pandan m lonje men m nan. Ke Bondye fè w terib. Ke Bondye ogmante w lafwa. Ke w fè Bondye konfyans. Ke w wè la glwa de Dye sou lavi w. Ke w wè la men pwisant de Dye sou lavi w. Ke Sòm 91 sèvi w yon boukliye. Alelouya. Ta fidélité est une, amen, cuirasse, un bouclier. Ke Bondye kouvri w, ke Bondye anviwone w avèk zanj li yo. Ke w se moun ki pral temwaye la glwa de Dye. Ke w se moun ki pral di wi, Bondye nou an kapab. E ke Bondye demoutre l avè w. Ke moun ki renmen Bondye yo, moun ki t ap soufri Bondye yo, ke Bondye leve tèt yo, ke Bondye ba yo souri. E m lonje men m pou m di w, ou p ap mouri. Ou menm menm, ou p ap mouri. W ap viv pou rakonte mèvèy Bondye. M ta renmen w repete l kounye a avè m. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ankò, je ne mourrai pas, je vivrai et je, Alelouya. Ankò, je, deklare sa sou lavi w. Je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Il m'environnait par devant et par derrière. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Il m'environnait, il m'enveloppait. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Ke Bondye beni w, ke Bondye taye kowona sa ak tout lòt sa k dèyè l an pyès pou o non de Jezi. Ke Bondye beni w pandan n ap fè Bondye konfyans, n ap adore l pou chak jou li fè nou wè. Regle koze w a Bondye si w gen koze w pou regle avè l. Renmen Bondye, konnen non Bondye, e l ap mete w deyò nan sa w ye. Ke Bondye beni w, que la guérison soit sur vous. Gerizon nanm, kò, lespri, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Nou se L'heure est à la prière. Pataje sa avèk zanmi w yo. Se yon bouke de medikaman. Pandan gouvènman yo poko jwenn nan, Jezi te gentan jwenn deja. Men se medikaman Jezi a nou ba ou la kounye a. Voye l bay zanmi w yo. Wi, Jezi te gen medikaman deja li menm. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. Nou se L'heure est à la prière. Telefòn nou, ou kapab jwenn nou se plus 509 37 12 29 83. Lòt telefòn ou kapab jwenn nou se plus 509 37 53 37 66. Ale sou YouTube, Onction TV 1, abòne, pataje, like. Silvouplè, se lè pou pataje pou nou. Mobilize zanmi w yo pou ale enskri sou chanèl nou an. Paske nou lage la priyè de gerizon, delivrans pou maladi sa, delivrans kont maladi sa, pou tout moun ki kwè nan Bondye, ki ap tande nou. Menm si l pa t kwè, si se maladi sa k pou fè l kwè, gerizon ap vin jwenn li o non de Jezi. E n ap mande w ale sou Facebook, Ebel Pierre, ale sou Twitter, Instagram, Apot Ebel Pierre. Nou renmen w anpil nan non Jezi. Pataje avèk zanmi w yo, voye temwayaj pou nou. Pa bliye, se lè pou pataje silvouplè. Se le tan de partage. Se le tan de partaj. Se yon lè kote anpil moun ap voye bagay bay moun. Silvouplè, pa voye bagay ou wè k ka efreye moun. Voye bagay ki ka ba l fòs, ba l kouraj. Silvouplè, pa tonbe voye. Se epòk tou kote tout moun ki pa t konn priye pral aprann priye. Beni swa Letènèl. Men ban m di w, nou menm, se pa move moman k fè n ap aprann priye non. Se yon djòb Bondye te ban nou deja. Se yon djòb Bondye te ban nou deja. Se pa kowona, ni se pa sikonstans lavi ki fè nou ap aprann priye. Bondye te ban n misyon an deja. N ap kontinye akonpanye w e dans la puissance de Dieu, dans la grâce de Dieu, dans la toute puissance de Dieu. E m ap tann temwayaj ou sou chanèl nou an. M ap tann temwayaj ou sou WhatsApp. Di nou Bondye mete w deyò. Sipòtè nou yo, ke Bondye beni w. Nou renmen w anpil nan non Jezi. Nou renmen w anpil, nou renmen w anpil. Nou reyèlman konte sou sipò w. Dieu vous bénisse, bye bye à la prochaine. L'heure est à la prière. Une consolation pour le monde. Bye bye.